ka fimen. Sot anndan nan jaden an la, anyen m pa jwenn non. Chia! Gad Ayiti wi mesye, gad Ayiti nou an wi. Gad pwodiksyon nasyonal nou an k ap pase, k ap pase anba pye wi mesye. Bagay sa, chak lè m reflechi bò l, Gisèle, m santi se tchwe m ta tchwe tèt mwen. Ou pa ka tchwe tèt ou monchè. Ki ankourajman yo ba w nan peyi sa la? Ou pa ka di ki, se ou pou leve kanpe. Ou pa kite anyen, e ti jolibwa w genyen k ap leve dèyè a la. Kòman w ap kite? Se ou pou kite. Se ou pou trase yon lègzanp pou moutre lòt ti k ap vin dèyè yo kijan pou yo fè. Jolibwa m gentan regle sa pou m regle a pou li deja. Paske w voye jolibwa lekòl. Oh! Jolibwa se nan retorik misye gentan ye la. Men li wi, men li wi. Edikasyon pa fèt, edikasyon pito pa ka fèt tou. Rele Jolibwa pou mwen m poze de twa kesyon m wè si l al lekòl vre. Pou l kole w? Kole kiyès? W ap gentan konnen, talè w pral wè. Jolibwa! Sètifika lontan, e kenpòt filo kounya ye wi. W ap gentan konnen. Pa bon. E pa kenpòt reto a filo kounya non. Elèv m wè kounya non. Monchè, talè w Ok, Joli pitan, Joli pitan m fon ti chita. Fon ti chita. Ou pile twalèt la? Monchè, m santi tounen m ap ban m pwoblèm lontan la. Genlè tenten misye al te pran vòlè a. Tonnè, tonnè. Mwen ou konnen si m te gen dwòl, m t ap vòltije l. Lafimen ni ou ni Jolibwa, ban m di w, pitan, wè baz wè voye jete a, m pa gen pwoblèm avè w non. Pa bliye, pa bliye, pa bliye. Pase moun fò ak pase kite l la wi. Ok, pa gen pwoblèm. Pa bliye, pa bliye. Padon, m al pran pou ou. Wi, ou mèt kite l lòt bò a pou wè si w ap pran sanm. E pa sou bagay sa a nou ye la a, men sa m rele, m rele misye pou l kole w, w ap pran pòz bagay, w ap pran pòz. Pa bliye, pa bliye, lè w wè pat pou papa w, se patat boukannen l manje avè w. Si w pran sant la, veye pou wè se pa li. Di l wi, di l wi, l konn vin dèyè pat nan pat nou e pou l foubi dan l. Mwen m pran m foubi dan m, ou menm ou manje patat boukannen avè m, m konn wè w. Jolibwa, m rele w la pitan, m gen de twa kesyon pou m poze w. Ale non. Papa w di m li mete w lekòl, piske se ti blag nou ap bay la, m rele w pou m poze w de twa ti kesyon. Ou pa konn papa mete m lekòl? Enben nan kisa w pi fò menm Jolibwa nan lekòl la la? Fransè, syans sosyal. Fransè, syans sosyal. Lage sou li vit mwen. Wi, wi, se te tou papa. Syans sosyal. Wi. M te pale w. E a konn di m a pitit li a ki egare, li egare. Pa pale w, se ekonomi. Doktè, wi, m nan. Doktè, an wi, l doktè vre. Adam se doktè, wi, Adam se. Doktè li vre. Kèt, ki kesyon m ta poze w sou Franswa, pa vre? Wi, sou fransè. Ou konn vèb premye gwoup la? Oh! Ki jan m pa konn vèb premye gwoup yo? Enben, ban m yon vèb premye gwoup ou konnen. Non, monchè, w ap ban m yon egzanp, bòs Jesèl. W ap ban m yon egzanp pou ba li. Oh, li pa konnen. W ap ban m yon egzanp, w ap ban m yon egzanp. Non, m ap ba w egzanp la. Yon vèb premye gwoup, w ap annik di m yon vèb premye gwoup, ok. W ap ban m yon egzanp, bòs Jesèl. M ap ba w egzanp, pa gen pwoblèm. Ba w egzanp. Wi. Vèb premye gwoup yo se vèb ki fini pa ER. M konn sa deja. Ou konn sa epi ou pa t ka di m sa. W ap ban m yon egzanp, bòs Jesèl. Bon, men menm di w kòman yo fini, ou pa ka di yonn? Non, w ap ban m yon egzanp. Kèt. W ap gentan konnen. W ap kole l. Kèt, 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 kèt. M ba w egzanp ankò. Egzanp, mache. Mache, mache, fini avèk ER. Men yon egzanp. Men li, wi, men li. W ap gentan konnen. Eben, e pa l la, fè efò. Mache. Oh. Mache. Ou pa tande m gentan di mache deja la? Oh. Anben l di w mache tou wi. Kòman l di m mache tou a? Lafimen genlè egare menm jan a pitay la. M di mache epi pou li pou di mache tou. Mache fini pa e l ap di yon lòt vèb. Bon ti bagay Jolibwa, ki jan l fè di mache ou di mache tou? Ah, men, e sa w pa t konnen an papa? E sa w pa t konnen an? Jezi wa! Bòdye di mache. Ou di mache tou. M di mache tou. Men se pa menm mache m di a Bòdye non papa. Ah, ah. Fin di, fin ba l bagay la vit mwen. M pa di menm mache avè w Bòdye. Oh. Ki mache w te di mwen? M di mache, misye di mache. Kòman w te mete kò la? Tann mwen. Kisa w te tande misye di? Mache. Eben kisa m te di? Ou di mache, mache m di tou. Men nou pa di menm mache. M di mache, misye di mache. Papa, papa, ban m di w. Bòdye di mache, m di mache. Gen mache Ponsonde, gen mache Leskè. Sa vle di, gen mache Kwabosal. M vle di, m di mache m di a. Sa vle di, gen mache Ponsonde, gen mache Kwabosal, gen mache Leskè. Ou menm ki mache w pa di. Yo kraze pwodiksyon nou n ap revandike. Touye n nan 12 janvye lè n revandike. Kolera fin touye nou, nou revandike. Edikasyon koripsyon lè n revandike. Fè yo machann peyi yo nou revandike. Yo fin kraze kafe nou, nou revandike. Rele.